Waw, amor, l'amour. Chérie, m santi m twò love ou. E vre bebe? Wi chérie, je me sens dans une autre planète. Oh, sa fò di sa chéri. M pap ba w manti chérie, dèfwa m konn ap poze tèt mwen kesyon, èske m ap viv sou latè lè m nan prezans ou? W ap viv sou latè chéri. Ou wè, touche m pou w wè. Ou pa wè m reyèl? Waw! Ou plis ke reyèl chérie. Men le pwoblèm ki vin opoze. Waw! L'amour est dans l'air. Wi, li nan lè a vre. Waw, ok chérie. Nan sans m di sa chérie, m pa kache di w, si Bondye pa t kreye w, mwen m t ap kreye w ak pwòp men m. Oh chéri, w ap fè m kriye wi. Chérie, m pap ba w manti, w se anj gadyen m. M renmen w chéri, m pa vle w twonpe m, paske se sèl ou menm m genyen. Ok, m toujou ap fè sakrifis, wè m rete lwen, m vin wè w sou pòs. Waw. I love you. I love you too baby. An alman yo di ich liebe dich. Chérie, flè sa tèlman vann chè, li ra. M santi m ta achte yon kamyon pou ou. Pou nenpòt sa w ban m pran. Sa w gen la? Oh baby, w ap fè m ri. Madanm ou. Ki bò? Se, ey, shit! Oh my God! Bonsoir. Bonsoir chérie, kòman w ye bebe? Chérie, kòman w ye chérie? Eksplike m sa demwazèl sa ap fè la. Ki demwazèl? Madam sa? Ah chérie, ou pa bezwen fin. Sa se pa yon lye de travay li ye. Kisa demwazèl la fè di la? Bebe, ekoute, ou pa bezwen fè travay enspeksyon jeneral la. Laisse-moi t'expliquer. Yon prezantasyon ki fèt trè senp. Vwala e madanm Megby, ok? Wi, madanm Megby. So, e jan w te gen pou te vin la, Megby twouve ke li menm li enpe sèl, li di ba l fè menaj li vini. Sa yon fanm ka fè jalòz pou vye mari l, mesye. E jan w ap gade la. Oh, cheri, gade jan Megby ap bay love. M pa konprann ou. Eksplike m pi byen paske jiskaprezan m poko konprann sa w ap di m nan. Waw, quel l'amour, Megby. Ah, fò m ap pale, wi. Wi, cheri, dizon, jan m di w la, se ke Pa pran sa mal cheri. Jan w wè ou gen pou vin wè menaj ou a. E konsa, Megby, menaj li vin wè l. Ou sur de sa w ap di an? Tankou sitwon bebe. E alò, e. Bonsoir. Bonsoir, kòman w ye? M anfòm, ou ye ou menm? M anfòm. Megby, se ti bo sèlman k ap fèt. A madanm mwen m ye wi zanmi. Wi, ti bo k ap fèt Megby. Ouvè kò w, l'amour est Gou! Èske se pa avè m w ap pale? Non cheri, imajine w jan Megby ap byen pase la cheri. Megby genlè panse lè n sou fè lanmou tou n timoun wi men Megby ou ka cho de lanmou k twò chofe wi. Ey, ban m di w yon pawòl. Pastè Amel ki fè edikasyon seksyèl ou? Non, poukisa? M twouve w trè anlè wi. Kòman m anlè a? Ou trè anlè. Ki sa w vle di? M pa konprann ou. Bebe, pou m byen di w, Megby, Megby, fò w voye madanm ou ale wi paske nou pral oblije. Non, m poko ap voye l ale, m ap distrè m la toujou. Manti. Konbyen tan w gen ak fanm sa Megby? 2 zan. M gon ti kesyon pou ou wi, ou fenk jwenn sa? Nou gen 2 zan ansanm epi li dous anpil! 2 zan? Oh wi. Sa l gen Megby? M pa t konn wè l non. E pa li m te konn wè a non. Eskize wi demwazèl, ou konnen se di afè pa l. Megby! M pa gen pwoblèm. Megby, li dous anpil. Chouchou. Sa avè w m ap pale. Ou pa konn yon maladi ki rele dyabèt? E sik li ye. Megby pa konn si sik tiye moun pandan l dous anpil la? Gen de dous ki ka voye w anba tè wi frè. Wi. Wi, gen de dous ki ka voye w anba tè. Oh! Yeah! M renmen sa. Je t'aime mon amour. Je t'aime mon amour?